Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Mama. Cheri. Gade, se swa w vin fè lanmou w ap fè avè m nan oubyen rete nan match ou an. M pa ka tann ankò non mwen menm. Oh, m ap vini. Kite m fè yon ti reflechi la pandan 90 minit. Sa nèg gen isi? Ale, salopri, fè gòl la. Mare byen bèl mezanmi. Nan yon ti nonm la bak se de lòm visye. Menm pase l pap pase nan bèf yo. Pita ma karese l fè l vin nan bèf la. Ti nonm sa jous on pa bèl lajan li pap pase nan vye bèf. Epi ya l mare rete se rete vin ladan yo al mare bèf la nan plas la. Gade gade eta bèf la la. M ap travay avè w tande. Travay m ap travay oh. Sa ka mede m ap travay avè w tande. Kouto digo m nan men m djakout mwen sou do m ap sekle. Kouto digo m nan men m vye alfò m sou do m ap sekle. Jou m gon fanm l ale kite demen m a jwenn yon lòt oh. Travay m ap travay oh. Kenbe l konsa fò fò m al esplike pè Toto. Oh non mesye non fò m al esplike pè Toto. Fò m ale. Pè Toto! Kiyès sa? Dyelito wi. Oh, rantre non pitit gason m. Hey, kouman w ye? Oh, ou konnen nou la, nou anba yo. Eh! Pè Toto. Oh, pitit gason m. Kòman w ye la? Hey, m pa wè w non. Oh, oh, gen lè bon. Bon, m vin Depi maten m pa wè w non. M vin kote, m vin kote w la, m pa wè w, m tounen. Oh, sa w konnen, m gen de vye bèf laba sa, pitit gason m, m al ba yo manje. Lòm misye pa vle al chanje bèf yo pou mwen non. M konprann. Monchè, monchè m vin kote w la, gen de bagay fò m rakonte w. Sa k pase pitit gason m? Eksplike mwen. Monchè, se granmoun nan bouk la la, m leve nan men w la. Men wi, men wi. Si gen bagay ki pase m, fò m vin rakonte w. Eh wi, se sa, se sa pitit gason m. Kòm granmoun nan zòn nan. Eh wi, se sa, se sa. Monchè, yè aprè midi, ou konnen m gen 5 poul nan kalòt la. 5 poul? Wi, 5 poul. Yè aprè midi, nou, ou te la, nou bay poul yo manje byen pwòp. Yè aprè midi. Men wi, men wi. Yè aprè midi, nou bay poul yo manje byen pwòp. Monchè, maten an m leve, m al ba poul manje. Fè m te jwenn yon grenn poul. Chak jou parèy, an? Non. Kote yo ye? Sa m konnen. Ba jwenn yon grenn poul non. Monchè, m gon òm ki vin lakay la, m gon yon zanmi m ki vin lakay la, m lage dosye a ba li. Men, li di m konsa, depi l fè midi pim, mwen ap jwenn repons. Bon pitit gason m. Wi. M la avè w, ou konnen m ka ba w sa sou de ti chèz, epi ou al bay lòt moun regle bagay pou ou. Monchè, m lage dosye a ba, li di m depi l fè midi pim, depi l fè midi pim, mwen ap jwenn rezilta poul mwen yo. E m konnen m ap jwenn yo wi. Mezanmi! Men pitit gason m, ban m ba w yon konsèy. Wi. Ou wè lè w gen yon bagay ki pèdi, li pi bon pou w ta priye Bondye paske bagay sa yo pa piti non, yo pa mete moun sou tè pitit gason m, se priye pou priye. Se priye pou priye wi. Ayayay. Monchè m gentan lage sa ba moun nan wi, m gentan lage dosye a. Rele moun nan di l defèt sa, defèt sa. Monchè li fèt, bagay sa pa ka defèt pè a. Pitit gason m di w se priye pou priye. Se priye pou priye pou Bondye ba w plis. Ebyen e lè bagay la defèt ou menm e pral pral. Bon fout dwe priye pou priye wap di pou bagay oh. Se priye pou priye pitit gason m pou Bondye ba w plis. Ebyen m pa ka fè anyen nan bagay sa non. E si m ta refè bagay, monchè, pè a, li fèt, li fèt nèt. A midi fò m jwenn rezilta poul mwen yo. Donk, pitit gason mwen menm, jan w wè m di w la, se konsa. Wi, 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 wi. Pa fè mal. Pa fè mal sou tèt. Monchè, m gentan remèt sa. M gentan remèt sa, m remèt li nèt. Ah monchè, w ap fè m pa pale avè w nan bouk la wi. Non. M di w remèt sa bay Bondye. Se yon bagay Bondye ka ba w de ti chèy. Papa! Sa k genyen? Sa k genyen? Men youn nan poul ou te vin avè a chwa lage wi. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Mwen pral di moun nan kòman matchwè m gen yo wi. Kite bagay pou ti gason an ya. Kote l kite la? Kote l? Gade yon koze mesye, kote l fè la? Lòm visye! Mesye gade yon ti gason mesye. Kisa kote l fè la? E mab la te fè? Anba lapli sa. An. Men mesye se yon machin ki fè ki bwat li te dòmi la? Kote l fè la? Mouye, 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 mouye nèt wi. Kote w te ye la ti gason? Kote w te ye la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè di moun nan kay mwen lapli bare m ap dòmi deyò. Ok gade yon doulè. Janm wè leson lan toujou. Sonje liv la ban mwen. Nan paj 10 li ye wi. Nan paj 10? Wi. Ah ok. Anvan tout bagay, m te montre w tab 2 yè wi. 2 fwa 10 konbyen l te bay ankò? 2 fwa 10 m di w w ap reflechi. Sa l bliye. Ou bliye 2 fwa 10? Mesye, kot ti gason sa pran sòt sa mesye? Jan m konnen papa w se yon nonm entelijan epi w pa konn 2 fwa 10. Dam! Tonton, m ka poze w kesyon? Poze m yon kesyon? Ki kesyon w pral poze m? Si w ap mache ou jwenn 500 goud atè, ou jwenn 100 goud atè, kisa w t ap pran? Ou di m si m jwenn 500 goud atè, m jwenn 100 goud atè, kisa m t ap pran? Wi. Enben pitit gason m, m t ap pran 500 goud la, konnen tonton w pa egare. Poukisa w t pran toulede? Ou wè kote m pran sòt la? Ou wè m pran w la. M pran w la wi. Pitit gason m. Kouman ye pitit gason m? A konnen nou la e papi. Bawò non. A konnen nou la n poze. Pitit gason m, ou konnen pawòl granmoun pa dire. Pitit gason m, ban m tou di w pwoblèm m gen la. Depi m maten papa w pa fimen yon tabak la, pitit gason m, m bezwen ou prete m 100 dola la. 100 dola? Wè, 100 dola m bezwen w prete m la, pitit gason m. M pa kwè m gen 100 dola a non, papa. Enben, pitit gason m, se yon bagay pou papa w. Men ou gen kanmenm, ou gen yon bagay kanmenm. Wi, m kwè w ap jwenn 60 dola sèlman, papa. An, anben, pitit gason m, prete m li non. Konnen m pa konn si m t ap fè lwen sa yo, sa fè ou pa jwenn 100 dola a, menm 60 dola sèlman w ap jwenn wi. An, ok, ok, 60 dola. O, pitit gason, an, men mèsi, pitit gason m. Mèsi anpil, wi. Enben, ok, papa. Men pitit mwen, pa bliye, ou dwe m 40 dola, tande. Pa gen istwa. Bon, pa vin fè moun yo kouri la. Papa w di sò la. Oh, pitit fi m. Ban m nouvèl ou non, sa k genyen? Kot fiyanse m nan m sot la papa. Kot fiyanse w la? Wi, li mande m maryaj wi papa. Oh, li mande w maryaj? Wi. Bon w pa kontan? Ah papa, ide pa l pa mache a ide pa m. Mwen menm avè l pa panse menm jan. Nou pa panse menm jan? M sot fon gwo diskisyon avè l la. Mwen di l gen lanfè, li di m pa gen lanfè. Ou di l gen lanfè? Wi. Li menm li di w pa gen lanfè? Pa gen lanfè. Ebyen pitit fi m, sa w konnen w pral fè pou l ka konnen gen lanfè? M di, eh! Pou l ka konnen gen lanfè, marye avè l. La l ap kwè gen lanfè. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part en couille. Oh, pitit gason m. Hey! M tande w ap bat bèt ou la wi, felisitasyon pitit gason m. Ou konn tabou? 2 fwa 10. 2 fwa 10. 2 fwa 10 wi. Bravo, bravo. 2 fwa 10 wi. M pa ka pa ba w yon kado pitit gason m. M pa ka pa ba w yon kado. Rete, rete, kote sa ye la? Se bon monnen la wi pitit gason m. M pa ka pa ba w kado pitit gason. Gade, pran 20 dola nan sa, tande. 20 dola? Wi, pran 20 dola nan sa pitit gason. Pran 20 dola ladan pitit gason. M ap vini tande, etidye leson. Ok tonton, ok. Mesye, mesye, mesye. Oh, m di 2 fwa 18. Li di m pran 20 dola. Mesye, m sòt, m sòt, m sòt. Si m konnen m te di l 300 wi. Misye pral kraze peyi a. Kòmsi pou youn nan salopri sa yo kap vann bò isi a, youn pa vann bon tafya. Toutotan se pa madan Pyè ki vann yon bon tafya yo pap vann tafya. Eh sa yo. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Oh, gason m, ou vini? Wi. Ay. Papa. Papa. Pale avè m non gason m. Ban m di w yon bagay. Yo toujou di oh moun fou bay chans, èske se vre? Bon, pitit gason m, gen anpil moun ki kwè nan pratik sa, gen moun ki menm kouche avèk moun fou a menm pou l ka gen chans. Sa k pase? Men moun fou bay chans konsa papa, epi tou ayiti an gen venn konsa? Rete. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Subhanallah, sannu. No problem. God will see us. Oh papa, kòman w ye la? Ah, pa bon menm, pa bon menm. Sa w genyen pitit gason m? Sa w genyen w ap chache konsa? On kòb m te pèdi la wi papa, on kòb, on kòb. Rete, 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 rete pitit gason m. Èske w te pèdi yon lajan ki te mare nan yon elastik? Yon gwo pake lajan? Wi papa, vrèman, ou jwenn li mwen. Ah, pitit gason m, ou sove. Ou jwenn li mwen. Mèsi anpil wi papa, mèsi, mèsi. Pitit gason m, m jwenn elastik la pou ou. M pa vin fè moun yo kouri la non. Gason m. Ah, bagay m ap mande w wi. Sa ye la? On moun k ap travay chak, k ap travay le 30, chak kilè l touche? Se le 30 l ap touche. Ah, ok. Pèp ayisyen nou pral kriye. Eh, pa bay ankò. Wi ti gason. E pou mwa fevriye a? Bagay la pral grav wi. Monchè alò lanmmèd. Men bon tafya. Lè wap bwè tafya sa mesye ou santi se tafya wap bwè. Humm. Madanm sa se sak fè se avèl m ka fè kliyan. Salopri lòt bò sa yo pa vann tafya. Poko wè anyen pou maten an la menm non mesye. Kèt! Bonswa kòmandan. Bonswa, gen menm Ledi. E kote m vin la a? Kisa ye? Yon jenòm ki fè kadejak sou mwen an. Kadejak? E se sèl ou menm ki kapab rezoud ka sa. Ou serye de sa w di a? Eben, eben, tale, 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 bon. Eben, eben, m pi pa jwe avè l bò isi an, wi. Bagay nèg sa fè kadejak sou fanm, wi. Kijan w kapab jere sa pou mwen? Oh, kot ki bò misye rete? Misye rete pa dèyè an la. Ok, ok cheri. Oh, ok. Nèg mwen yo nan misyon, vin a misye pito. Di misye vini. Se mwen paske se mwen kal dèyè l li pap bon pou li. Ou mèt di l sa konsa. Prefere w kal dèyè l paske l pap vle vini paske mwen menm li pa pè mwen. Ou konn kiyès ki rele zobakout nan? Depi w di l sa lap vini. Oh, ou mèt ale Ledi. Ou kadejak wi. Ebyen ok. M pral flite grenn misye. Oh. Oh! Pè a. Pitit gason m. Sa k pase menm pè a? Ah, pitit gason m, ou konnen nou la, nou la, n ap lite nan peyi moun yo. Ah, men pitit gason m, ou pa ta fon ti chita. Al pran chèz anndan non. Pwoblèm ki la pè a, m pa ka chita. Esplike papa w sa k genyen menm gason m. Pase m wè w parèt sou mwen la, se pa konsa w konn ye. Sa w konnen pè a? On ti dam. Ti dam nan ansent. Li di se pou mwen l ansent. Men mwen m pa konnen si se pou mwen l ansent. Kounye a la l di l pral kot chèf zòn nan. Li pral di chèf zòn nan si dèske m pa asepte ansent lan, li di l pral di chèf zòn nan se vyòl m fè sou li pè a. Tann mwen, tann mwen. Li di li ansent. Men èske w te renmen avè l? Donk, ou t ansanm pè a, men nou t ansanm men m pa kwè pou mwen l ansent pè a. Kounye a li di se vyòl. Li di se vyòl m fè sou li. L al kot chèf zòn nan, li di konsa se vyòl ou fè sou li. Okontrè, menm kite yo anba la e kouri m kouri vin jwenn ou la pè a. An men pitit gason m, al achte yon kliyan pou papa w lè w vini ma fè yon bagay pou ou. Pa gen pwoblèm pè a. Pa gen pwoblèm pè a. Degaje w, met lajan nan pòch ou deyò pou w ban m yon taf. Nou tèlman bat bounda nou nan zòn nan. Ou ta fè a pè a? Gason m, ou gentan tounen? Wi. Ou pa nan pye a m pran anba. Tafya madan Pyè? Wi. Ah, bravo pitit gason m. Konn bout a papa w. Wi. Ay bon tafya madan Pyè a wi. Madan Pyè, madan Pyè pè a. Pitit gason m devan. Ok pè a, ann ale. Se ou m ap vin dèyè la wi. M ap fini menm wi. An Cheli sa? M ap fini menm. Wi se ou m ap vin dèyè. Wi m ap fini menm. Sa k genyen? Sa k genyen? Bon m sot kot chèf ou an gran konsa. Ebyen ale m prale. Ale m prale. Ebyen lè w rive anfas ou pral fè an gran tou. Mache gason. Oh, kòman la pè a? Ah, nou la chèf la, nou la. Ah. Mwen kòm granmoun m deplase la m vin la. Kote, kote nèg ki fè aksyon menm? Men misye. Se mwen menm kòmandan. Ou menm? Wi. Mwen fè yon gwo dezòd nan zòn nan frè. Pa fè dezòd non kòmandan. Ok, talè m ap pale avè w. Cheri esplike m ka a pi byen. Pandan se tan, pandan se tan m ap pase bò lakay misye an, misye kenbe m, misye kale chay sou mwen. E l pa vle kanpe dèyè aksyon. Konsa menm? Mwen esplike w kòmandan. Sa w pral di m la pou m konprann? Pitit gason. Wi, wi, pè a. E gad, pou w fè san rive anndan, yo mande w kisa k fè w fè aksyon sa, di se paske manzè te monte kabann ou ansanm avèk tout soulye nan pye l, oke? Li monte kabann nan ak tout soulye nan pye l? Wi, se sa pou w di pitit gason, pa di anyen ankò. Li te monte kabann ou ak tout soulye nan pye l. Oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pase kòm on mòd a Pa gen pwoblèm, pè a, wi kòmandan, mwen mèsi pou ou. M pa fè vyòl. Demwazèl la vin lakay mwen, li moute kabann mwen ak tout soulye nan pye l. Ak tout soulye nan pye l? Ak tout soulye nan pye l. Èske sa misye di a e vre? E pa vre non kòmandan. Lè m t ap moute kabann nan m te retire soulye nan pye m. Men cheri, ou sonje ou retire soulye nan pye w, men kot vyòl la? Oh! E pa sa m t ap di. Ou wè m pran w la.